Woy. Ay. Cheri, m pa kapab ankò non. Fò w mennen m lopital. M pa kapab. Ou bezwen al lopital? Ay, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm, cheri. Pa gen pwoblèm. Se kiyès sa? Se vwazin Gladys. Kòman nou ye la? Oh, vwazin, antre non, vwazin. Antre. Sa vwazin nan genyen l ap kriye konsa? Vwa m pa bon menm, m pa bon. Sa k ap fè w mal vwa? Wi, mari m nan, wi, ti pentad. Depi m fin al nan rapò seksyèl avè l, anba kè m ap dekole, vwazin. Oh, ebyen gon doktè k rele pa Katon, vini m ap mennen w lakay li. Wi, vwa. Wi cheri ann ale non. Vwa mèsi anpil vwa. Ebyen pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm map tann ou. Ah woy woy. Ann ale cheri. Ah woy ah ooh ah. Vwazin, vwazin, ede, edem chaje, edem chaje. Wi vwazin. Edem chaje vwazin. Edem chaje. Pral gen zen nan vil la. Rantre! Bonsoir. Bonsoir. Dòk pa ka tann? Men 2 pasyan m mennen pou ou. Dam nan se vwazin mwen, se mari m. Ok. Bonsoir. Bonsoir. Se doktè pa ka tann? Ok. Se Ti Pentad? Ti Pentad, ok. E ou menm, madam? Madam Aquila. Ben, vini cheri, vini. Pa santi kò w? Non. Ok, apiye la toujou. Apiye la. Trè byen, trè byen. Ok, trè byen. Ok, ok. Ay. Men kisa l genyen menm? Woy. Dòk la. Mari m nan ti pentad. Talè. M wè tansyon l nòmal. Li te tonbe depresyon lakay li? Non. Ok. Sa w santi menm? Bon, dòk la mari m ti pentad. Wi. Depi m fin sot nan rapò seksyèl avèk li. Anba kè m se dekole l ap dekole dòk la. Ok. Madam Macula, gen de posiblite. Swa m opere w nan kè, oubyen m opere mesye Ti Pentad nan peni l. Pou m opere mesye Ti Pentad nan peni l, m oblije koupe ladan l. Oh! Dòk, ou mèt moute kè m pito.